Ti kreyòl, sa nou ye o? Mwen ti kreyòl, di sa nou ye, ou fè, ou fè o. Mwen di se nan Ginen ki gen lwa e. Se nan Ginen ki gen lwa e. Ti kreyòl, di sa nou ye, ou fè, ou fè o. Ti kreyòl, di sa nou ye o. Di sa nou ye kreyòl, di sa nou ye o. Mwen ti kreyòl, di sa nou ye, ou fè, ou fè o. Nou di Awochenago nan non tout lakou, tout bitasyon, tout demanbre, nou di Awochenago pou tout ougan, tout manbo, nou di Awochenago pou tout larèn chanprèl, larèn tatawèt, larèn vlengendeng, dam drapo, onsikanzo, chèf konvre, nou salye tout moun sa yo. E nou salye tout moun k ap fè yon travay serye, yon travay pozitif anndan vodou ayisyen an. E m felisite tout ougan ki kontinye ap batay trè serye nan lakou yo, nan fò yo, nan bitasyon yo, nan demanbre yo. M espere ke nou toujou rete djougan nan non Mèt Kafou, Mèt Leba, Mèt Gran Chemen, Mèt Bawon, Mèt Gran Bwa. Mwen di ayibobo pou nou. Jodi a, mwen pral fè yon ti pale nan yon, pa rapò yon entèvyou mwen wè Wa Vodou a t ap fè. Kote ke Wa Vodou a t ap di li mande, li mande fò ke yo bay peyi a yon souf. Kote ke Wa Vodou a mande fò ke gen yon ale mye, fò gen yon bagay ki fèt. Kounye a mwen menm, antanke vodouyizan, antanke moun ki nan lwa, antanke moun ki konnen kisa espri ka fè nan sa ki gen a wè avèk espirityalite, e kisa ougan ki serye ka fè nan sa ki gen a wè avèk wanga maji. E la nou ye. Poukisa, bon m pa sonje epòk la, Duvalier te rive nan yon moman, li te konvoke tout ougan, manbo elatriye pou gade sa k pase, pou fon konsiltasyon pou peyi a, e pou n gade kisa n dwe fè kòm ougan, kòm manbo, an tèm de fòs mistik ki gen anndan peyi a, pou n wè kòman n ka fè yon lòt van soufle. E jodi a, poukisa lewa, lewa Senklou Ogisten, li pa di mesye m ap konsilte ougan nan mòn yo, m ap konsilte tout ougan san distenksyon pou n ba peyi a yon kout men. Pou n gade kisa n ka fè pou n ba peyi a yon kout men. Rele ougan yo, rele manbo yo, ou fè yon table ronde pou di, ou ka pa ka rele tout ougan, tout manbo, men fò w kapab seleksyone atravè rezo sosyo a, atravè rezo sosyo a, w ap wè ougan, ou ka rele pou n fon chita, pou n di mesye kisa n wè pou peyi a, kisa n ka fè. Nan pati pa nou an, kisa n ka fè. Se sa. Paske la patri an danje. Men si la patri an danje, wa, e pa kado yo fè w ki fè w la. E yo p ap janm kontinye fè w kado. Yo p ap janm fè w kado tou. Men, ann eseye gade Sa ke nou dwe fè pou peyi a. Chante a di, Ede mwen, ede mwen, ede mwen. Ede mwen, ede mwen, ede mwen. Lwa bò manman, lwa bò papa, ede mwen. Ede mwen yon lè m a fè pou kò. Ede mwen, ede mwen, ede mwen. Ede mwen, ede mwen, ede mwen. Lwa bò manman, lwa bò papa, ede mwen. Ede mwen yon lè m a fè pou kò m. Ebyen la, antanke vodouyizan, nou dwe met tèt nou ansanm. pou n fè yon bagay pou peyi a. E pou kisa? Bon, m pa konprann. Wa konnen gen bagay si vle fè anndan peyi a, yo kapab fèt. Mistikman yo kapab fèt. Wa konn sa. Wa konnen i gen nèg depi kontakte yo, depi yo vle fon bagay, sa ap reyalize. E pa vanta. Lè w pran nèg tankou Ganga, ok, lè w pran nèg tankou Ganga Zenga Ngolo, lè w pran nèg tankou Mèt Altidò, lè w pran nèg tankou Anperè Meme, nèg ponyèt, k ap fè bon jan rityèl nasyonal pou peyi a, lè w pran nèg tankou Farizyen, tankou Nago Naya, tankou Mèt Kalfou, tankou Tankou Makeda Zulcin. Hein, lè w pran nèg sa yo, lè w pran Jerry Benjamin, men mesye se pa serye. Bilolo gen pati pa l, ok, si n ap fè yon peyi serye. Jodi a nèg la fè yon peyi, kòm tou jodi a se yon vodou a anvlòp, se yon vodou a anvlòp tann kòb vini pou fè rara, pou fè grimas. Mesye sa m t ap gade nan seremoni pou Desalin la se rara. Sa se rara, sa se grimas. Antan ke fèt, antan kon seremoni, bon, m pa di fèt, antan kon seremoni anperè peyi Dayiti, mesye e pa konsa pou l ta fèt. Nan chak 4 kwen peyi a, nan chak depatman, ta sipoze gon rityèl nasyonal. E pa se pa rityèl yo ye, fè makak, fè grimas. On rityèl nasyonal sou menm objektif, epi gangan, manbo, vodouyizan met tèt yo ansanm pou yo fè rityèl sa. Men jodi a wè, chak nèg chwazi, yo fon bagay sou lafòm, chak nèg chwazi fon bagay. Men mesye, se pa serye. Se pa serye. Latibonit gon gwoup moun ki responsab pou fon rityèl espesyal. Nan Nò menm jan. Ok? Gon konsètasyon pou n bay yon rezilta. Ok mesye? Jodi a, bagay yo pa prale konsa. Lontan, se vodou ki te fòs a peyi a. E jodi a, tout sa nèg yo ap fè, yo fè l tankou fè pou fè. Men pa gen anyen k serye ki fèt, pa gen anyen k serye ki di. Si gon seremoni k ap fèt pou anperè a, Brakayima pa ka rete inapèsi non mesye. Pou yon seremoni ap fèt pou anperè Jean Jacques Dessalines, pa gon mèd ki fèt Brakayima. Humm. Pa gon mèd ki fèt Brakayima non mesye. Seremoni ap fèt an onè Jean Jacques Dessalines. Alò, pa gon mèd non mesye. En en mesye. Humm, bagay la pa ka konsa. Paske sa genyen, m vle pou n konnen, otan de fwa nou bay valè ak sa nou ye, se otan de fwa n ap bay rezilta mesye. Sa nou bay, nou bay valè a mwatye. Se vre m konnen, gen pati. Li pa trase vèvè. Pati k trase vèvè yo, mesye fò n fè yo, fò n egzekite yo, fò n fè yo nan lòd e disiplin, e fò n fè yo nan enterè peyi a, nan enterè nasyon an, nan enterè pèp ayisyen. Paske sa k pase, sa k pase, m konstate jodi a, nèg yo ap fè yon vodou bèl rad, vodou bèl twal. M pa di yon vodouyizan pa gen dwa pwòp. Fò pwòp, fò santi bon. Men, nèg yo ap fè yon vodou anvlòp. Mesye sispann kouri dèyè anvlòp. M dakò. Gen KNVA, gen zantray, kisa ankò? Gon pakèt, gen lòt toujou. Men mesye, kilè n ap di mesye, n ap fè yon rasanbleman pou n fè yon tèt kole pou n wè kisa pou n fè avèk gang sa yo, ok? Kisa pou n fè avèk peyi a k ap depafini? Antanke ougan, antanke manbo, tout nèg di yo sèvi kou lwa, tout nèg yo di yo sesi, yo sela, yo sesi, yo sela. Desann atè a pou n di men kisa n ap fè pou peyi a. Ikonpri lewa Senklou Ogisten. Se pwason an, li pa kòmanse pouri nan tèt. Li pa kòmanse pouri nan ke, se nan tèt. Alò, wa ka konvoke ougan ki gen tèt, ougan ponyèt, pou n fè yon bagay pou peyi a, mesye. A di tanzantan, chak fèt tradisyonèl yo, nou kanpe nou fè de twa grimas, de twa tenten, epi n fini. Li pa ka konsa, mesye. Ok? Li pa ka konsa. M ap di nou ke bagay la pa ka konsa, mesye. Sa k pase, nou dwe gade egzakteman ki sa k dwe fèt sur le plan spirituel pou peyi nou. À bon entendeur, salut, m espere ke fò n sispann. Nèg k ap ranse sou rezo sosyo di gwo ougan, gwo manbo yo ye, fò n desann atè vin pale peyi, vin fè wanga, vin fè mistik pou peyi a. Ok? Ayibobo, m ap mande nou pataje e kòmante, kontinye pataje chanèl la e m ap mande nou donk sipò nou fason ke nou kapab pou chanèl la rive pi lwen, men inik fason se pataje videyo yo, kòmante, like e abòne. Mèsi, Jòbik. Bon, m panse ke m ap tann ou. E se ou menm k ap rete tèt ou, m ap tann ou avèk tout sa ke ou gen pou vini avè l kòm done. Alò, Jòbik nan Mòn Wouj, nou salye tout moun Mòn Wouj san distenksyon, se Danti Lakay, san distenksyon. Mèsi. Ayibobo, ayibobo, awochenago.